Bonjou, bonswa. Sa va depan de kilè w ap gade videyo a. Priyè a chak moun k ap gade videyo sa. Rann nou yon sèvis silvouplè, pataje l pou plis moun kapab wè l, plis moun kapab tande l. Paske se yon enfòmasyon trè enpòtan, ou konprann. Pa kenbe yo pou kont nou. Sa di la. Gen de bagay k ap pase, ou pa ka kite l. Lè w tande yo, ou pa ka kite l pase pou pase, ou konprann. Epi pou kraze ponyèt ou, fè silans pou pa pale. Ayisyen yo konsène, nou tout konsène, ou konprann. Kit sa ki nan lopozisyon, kit sa ki nan pouvwa, nou tout se Ayisyen. Si yon bagay ap pase nan peyi nou, nou tout ka bay pwendvi pa nou, paske ou gen zanmi k ap tande w, petèt ke mwen menm, se pa tout moun ki pral tande m, ou konprann? Men si w pataje li, gen plis moun k ap kapab tande l. Brèf, se kisa l ye? Se yon tweet k ap fè aktyalite sou rezo sosyo yo. Kote m wè gen anpil Ayisyen ki ap retire ti siy sa yo rele pis la sou kat idantifikasyon yo. Enben siy sa. Wè sa, pafwa mwen lè al labank avè l, li konn mal pou pase. Pou ki rezon? Li konn pran kalkè, li konn sal, li pran kalkè. Lè l pa vle pase, li pran alkòl, li netwaye l, epi pou l pase. Sa vle di ke pis sa ki ladan l lan, li trè trè enpòtan. Pis sa, se yon baz de done li ye. Lè m di yon baz de done, sètadi ke se sou li tout enfòmasyon pèsonèl ou yo, se sou li yo ye. Ou konprann? Tout enfòmasyon ki gen rapò avè w, se sou pis sa yo mete l pou evite pou yo pa trike kat ou an. Ou konprann? Yo pa pirate l. A 90 pousan, li sekirize. Y ap difisil pou yo kopye l. Ou konprann? E rezon sa ki fè ke majorite nouvèl kat y ap fè, kit se Ayiti, kit se nan lòt peyi, yo mete yon pis ladan l ki pou sekirize enfòmasyon ki trè trè sansib yo. Ou konprann? Lè w pran le ka yon kat bankè, la, y a djòlè nan lanfè. Se yon reyalite, m vin ban nou yon reyalite la, n ap wè m gen yon men kat nan men m, konprann? N ap wè m gen yon men kat nan men m. Men kat. Tout se kat bank. Ok? Tout se kat bank yo ye. Sa se youn. Konprann? Li gen yon pis ladan l. Wè? Men pis la. Sa se pis ki ladan l lan. Yo mete ladan l. Pandan se tan m ap di w sa, si m al labank avè l, si m pa vle mete l nan aparèy la, m ka, li gen yon kòd sou li la. Li gen sa yo rele agency e sa yo rele conta. Mwen ka just pran agência, avèk conta, epi m saka lajan. Pi e pi rapid. Konprann? Sa vle di ke pis la, e pa pou san rezon yo mete l. Nou gen sa, tout gen pis ladan yo. E pa pou san rezon yo mete l. Sètadi ke tout enfòmasyon, wè sa se yon kat bis. Konprann? Kat monte bis. Wè l, li tou blanch. Li tou blanch. Si ke nenpòt moun ki gen yon kat bis kòmsa, m di w al fè tès la pou wè. Pran yon flach. Flache l nan do sa la konsa epi mete, kite l anfas ou, flache l konsa nan do sa la. Yon kat bis konsa. Flache l pou wè. W ap wè l gen yon ti pis anndan l konsa. Yon ti pis anndan l. Yon ti kal bay. Yon ti pis anndan l. Wè. Sa vle di ke tout sa yo la, tout gen pis ladan yo. Wè. Tout gen pis ladan yo. Poukisa tout bagay sa yo la? Bon, sa se yon kat. Wè, yon Mastercard. Yon Mastercard. Wè men pis la. Wè sa, w ap gade la. Sa w ap gade la. Ki sanble avèk ba ond, ki sanble avèk ba antèn yo, ki nan telefòn yo. Gen yon moun tande k di, m oblije ri men, yon moun tande k di, wè, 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 wè sa vòlè Jovenel Moïse la fè, wè, wè, wè kote li pran, wè kote yo mete, bagay ki pou lokalize w nenpòt kote w ye. Sa di ke nenpòt kote w ye, yo kapab lokalize w. Ou konprann? A lèd de sa, mezanmi. Teknoloji ap avanse, man. Tout mond lan ap avanse, ap evolye nan teknoloji. Nou menm, nou pa ka rete nan ti bout papye tout tan. Ou konprann? Men ni, men ni, men ni. Wè sa? Sa w wè a la. Tande, oh, gade, wè, wè. Men kote yo kapab lokalize w la, men ni, men ni. Nan ba ond sa yo la. Brèf, sa se yon katon entènasyonal li ye. Sa se yon katon entènasyonal li ye. Wè l.